Li bon bout lari a. En, kounye a m tande papa kounye a se anlve de moun ou ye. Kiyès ki kidnapè a pè bon bout? Mwen menm bon bout lari a kounye a w ap manke m dega menn. Bon bout lari a m pa di w kidnapè non silvouplè m pa di w se kidnapè non. Mwen di w se anlve de pèsòn. Men m pa di w kidnapè. Yo, granmoun retire kò nan sa w ye an. Dosye bagay sa a w ap antre ladan, retire kò w ladan. A bon bout lari a monchè, moun pa ka mache nan Pòtoprens. M pa ka ayisyen pou m pè mache mezanmi. Oh Ayiti se peyi m li ye. Bon lè w kidnape yon malere oubyen yon gran nèg se ayisyen parèy ou kidnape. Sèl konsèy m ka ba w retire kò w nan sa nan dosye m wap antre a granmoun. Yo e sa l ye ou konprann sa m di w lan peyi a pa gen travay, jenès la fini lekòl, jenès la al nan inivèsite l aprann metye epitou li gen metye nan men l, li gen diplòm li nan men l chak bwat leta oubyen chak bwat prive ke l antre pou l jwenn travay, yo di l oubyen pou l fè iks oubyen pou l fè igrèg si l pa dakò li pap jwenn travay la so. Lè w fin aprann metye epi tou ou gen tout bagay ou nan men w ou pa ka jwenn travay. Ou nan grangou sa pou w fè? M oblije lage kò w nan bras. Chak nèg gen dwa fè bras pa yo, mwen menm mwen wè se bras sa m ka fè pou ban m lajan. M antre ladan. Wi m konn sa bò bout lari a. Jenès la fini lekòl, epi l al nan inivèsite, l aprann metye, diplòm nan nan men l li pa ka jwenn travay. M konn sa! Men gen lòt mwayen posib ou ka fè pou jwenn travay, pou reponn a bezwen pèsonèl ou, se pa anlve de moun ki ka fè w gen kòb mete nan pòch a w. A, m pa di se bagay politik non. M pa pale de politik non. Epi granmoun, e viv ou fin viv ki fè w ap foure pye w nan bagay kidnapin sa, en? A, wi bon bout lari a, m konnen m pa ka mache nan Pòtoprens. M konnen dosye sa p ap antre a, m gen dwa pa ka mache. Men se si pou laverite, yo mèt lapide m menm jan yo te lapide Jezi sou kwa a. Genlè e viv ou fin viv. Paske ou konn sistèm Ayiti, kounye a w ap foure pye w nan dosye kidnapin. Si se pou verite m mèt mouri tankou Desalin. Nou tout se Ayisyen li ye bon bout lari a. Lè w kidnape yon gran nèg, ou kidnape yon malere, se Ayisyen parèy ou kidnape. Bon gade, w ap moun ya, w ap kidnape chany, w ap kidnape e machann pistach. Bon, konbyen loujan moun sa yo ka bay? Bon mwen menm pè bon bout, si w kidnape m bon bout lari a, konbyen loujan w panse m ka bay? Dayè mwen menm si yon moun ki, si w ta kidnape m, fò w te ka ban m manje mayi moulen ak sòs pwa, diri kole, epi pou w ban m manje bon manje, mwen menm tankou lam patat sa yo, m ap goute yo pou ou, men m pa fin renmen yo. Antouka bon bout lari a, bagay sa pa bon. Fòk nou chanje mantalite nou paske nou se ayisyen, moun ou kidnape a se ayisyen parèy ou li ye. Epi gran nèg kou malere se ayisyen, m pa bezwen konnen kèlkeswa moun li ye a. Depi se kidnape ou kidnape l, li se ayisyen ou pa gen dwa fè sa. Ke l te gran nèg, ke l te malere. Paske gen lòt mwayen posib ou ka viv. Se pa sèl anlve de moun fè kidnapin ou ka viv. Ou gen metye ou pa ka travay. Chèche yon lòt mwayen posib pou travay. Fòk sa sispann nan peyi a paske moun pè mache bon bout lari a. Moun pè mache. Lekòl menm pa ka fonksyone paske se anndan lekòl y ap antre pran timoun. Kòman bagay sa fè fèt? Lè w kidnape yon moun, se yon fanmi w kidnape, se yon rèv ou kidnape. Lè w kidnape yon elèv lekòl, mezanmi, se yon entelektyèl ou kidnape, se yon depite ou kidnape, se yon avoka ou kidnape, se yon prezidan ou kidnape, se yon premye minis ou kidnape, se yon enjenyè ou kidnape, en? Yon moun yon elèv lekòl k al lekòl ou kidnape l, ou pa wè se yon depite, yon senatè, yon minis, yon azèk, yon doktè ou kidnape, ou kidnape yon rèv! Se pa sèl elèv lekòl la ou kidnape, ou kidnape yon sosyete! Ou kidnape Ayiti antyè bon bout lari a. Menm lè m pa ka mache, m konnen m p ap ka mache pou laverite. M konnen n ap kloure m sou kwa pou laverite. M konnen n ap lapide m tankou Desalin pou laverite. Fòk nou chanje sa. Paske Ayiti pa ka fonksyone konsa. On peyi pa gen manje, en! Pou yon peyi lamizè konsa epi pou moun ap kidnape moun, moun pa ka mache nan yon peyi konsa pran bout lari a, sa w vle pou m fè hein? O mwen menm etanke yon sitwayen peyi a m dwe pale wi, se sitwayen peyi a m ye m dwe pale wi, kite mele bouda m moun touye mwen m te fèt avèk vi m, m pa t konn lè m t ap vin sou tè a non mwen menm. Depi se pou Ayiti nou mèt lapide m sou tè a wi, se pou laverite. Fòk bagay sa sispann pou manman ak papa pitit jwenn yon souf pou tout moun viv byen nan peyi Dayiti. E pa kidnapè w di m ye pè bon bout. Ebyen poze, poze. E pa kidnapè w di m ye ebyen poze granmoun. Ebyen poze, e kidnapè w di m ye poze. E se pa bon bout lari a fèmen nan figi m wi. Bondye pèp, e pèp ayisyen nou wè bon bout lari a fè rakwoche nan figi m wi. Bondye, m sou kont li.